Sa Bèna fè w? Pou Bèna prete m, pou l ale, li di m l al fè de twa jou deyò. Sa pa Desnaïka? Kote, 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 mezanmi m ap chache w, m pa janm ka jwenn ou. Wi, apre de sa, kote w ye? M la wi, m te jwenn yon moun ki te. E pa sa m ap tande. Se lòt jou, lòt jou m al lòt bò a, lè m ale, lè m ap mande papa mwen, m prèske gentan retounen lòt bò a. E lè sa l ap di konsa, li pa janm gen kontwòl ou, li pa konn kote w ye, si w moute, si w desann. M di misye non, non, pou gen de bagay fò l pa fè. Paske lè l lage w nan lari a, e tankou e vye ti chen, e tankou moun ki pa gen fanmi, e nou menm ou konnen sa se yon ras ki gran, nou p ap janm kite san nou rive. Gwo desepsyon papa m fè m, li di konsa l pa konn kote m ye, mwen k pran lari a. Kèlkeswa fason. Li pran rad mwen l voye deyò, l di pou m soti nan kay li a. Bon, n ap bliye tout sa k te pase. Kèlkeswa fason an, fon fason pou nou retounen lakay. Kisa, tonton? Wi, n ap retounen. Pa di m dezobeyi w non, tonton. Non, ou pa ka dezobeyi m, paske se mwen k grande, se mwen k ka pale papa w li menm li se yon moun ki maladwa. Lè l te piti, erè l te fè, si kounye a li menm li arive reyalize, se paske l te gen yon manman, yon papa k ap sipòte l a tout erè l te fè. Kounye a l pa ka vin pran pòz pi bon ke bon. M pa di w bon non, paske tip yo lejè vre, paske w pa t gen dwa gentan al fè timoun nan. Men, sa k pase, se pase. Si se ou menm ki te nan plas pa m, pou w wè tout zanmi m yo, imajine w sot taksi a pou papa m pran rad mwen l voye deyò, ou panse mwen menm m prale, m ap tounen. Malgre sa m wè ti kò a, ti figi a byen bèl, tout bagay byen mache. Ou konnen m pa ka lage kò a. Wi, m konnen sa, men m dakò avè w. Men konsa tou, li pa t dwe al nan ti gason bonè tou. Fò w admèt tou, erè a se nou nan toulède a li ye. E timoun ou ye. Tonton, se papa m ki koz sa wi. A chak fwa m vle apwoche, li pa janm gen tan pou mwen. Li pa janm gen tan kòmsi pou l tande lè m ap pale avè l. Kòmsi se zanmi, se avèk zanmi m ap pataje kèk bagay k ap travèse m, m oblije. Men, papa w li pa t ap janm al di w konsa pou ale, pou al fè jan vakabon dechèlpiye epi kounya la e pa ou de men balanse, ou de men balanse kounya kay kiyès ou ye. Wè li, wè li. Sa gen la cheri? Konn dat m ap di w n ale la. Kounye a la mwen fè sere an pran. Mwen fè sere an pran. Ou gen poud sou ou? W ap gentan mouri la? Mande m si m gen poud. Ah, e sa m pa fin renmen avè w la. Ou toujou ap plenyen. Apre sa, ou pa di m anyen non bebe. Vin fon ti kanpe la. Pou n pa rese. Ou pa di m anyen de sa m sot montre w la non. Ou alèz? M alèz wi men nou menm gason e konsa nou ye kou nou wè nou fin fè yon moun yon bagay epi aprè sa nou chwazi yon bagay kòmsi pou n ap vin mande moun eskiz. M pap pran sa nan men w ankò. Ou tande sa m di a wi. Mwen m pap pran nan men w ankò. An malgre m fè tout emèjennsi sa ou toujou fache avè m toujou? Ah bebe. M pa fache avè w non. M pa fache avè w, sof ke m di w m pap pran nan men w ankò. La w ap antre nan. Paske nou souvan fè sa. La w ap antre nan moral mwen bebe. An malgre m fè tout sakrifis, tout sa k depan de mwen pou m fè kè w kontan epi w toujou still ah sa gen yon lòt bagay dèyè l. Mezanmi, li l ap kenbe avè w pou yon ti bout tan. Arive yon lè, se li menm ki pral repete tout defo l, pral mete tout sekrè w deyò. Se sa k fè m pa di non. Si m pa t la, m te ka kite yon seri de bagay pase. Men, kòm kounye a mwen menm, kòm granmoun, kòm granmoun ki gen lòd, mwen menm m ap mete tout bagay an lòd, fò w degaje w pou retounen lòt bò a. Non, li pa fasil. Ke w vle ou non, fò w retounen lòt bò a. Li pa fasil. Pou desepsyon sa papa m fè m. M pa di jamè non tonton, men li pa fasil ditou. Li pa fasil. Sa k fè sa? An mwen menm, mwen menm m pa pral lòt bò. Non, papa w se papa w, mwen menm se mwen menm. Tonton, pou sa papa m fè m, se pa t lòm li te ye, tankou se pa t lòm a lòm. Gen bagay papa m fè m. M te ka rayi l pou lavi wi. M konn sa, men ou mèt kwè m sou. Menm si m te mouri m pa t ap janm mete pye nan lakou la non. Ou mèt kwè m sou ve, lè bèt la fè pitit li, li p ap janm swete mal pou li. Ki la dire ou menm, se yon imen tou. Ou mèt kwè li t ap reyaji jan pou li reyaji avè w la. Li pa t ap janm tande pou w tonbe nan yon move sitiyasyon pou sa pa blese l. Paske w deja sann. Ban m yon lòt bagay la. Cheri, Sa vle di jan w ap pale a la, se lòt nèg mwen gen? Oh. Jiska prezan m pa di sa. Sa se ou k konnen. Bon, gason, kòman nou fè konsa? Sa vle di depi nou fin fè yon moun yon bagay, avan m ap pale w ap vire do la. Pale m ap tande w. Ah, ou mèt pale m ap tande w, pa manyen m. Depi nou fin fè yon moun yon bagay, kòmsi moun wè moun nan kanpe sou fache, nou gentan met yon pakèt bagay nan panse nou. Men ou ka imajine w, dat sa pase, m mande w padon pou sa deja, hein, m ap fè tout sa, sakrifis pou m fè kè w kontan epi ou toujou still fache toujou, hein. Ou ka bouke mande m padon, ou pa konn sa? Franchman, e pa sa sèlman bagay la te, gen yon lòt bagay dèyè l, ou pa pran m, pa pran m pou timoun piti, gen yon lòt bagay dèyè l Midou. Gen yon lòt bagay dèyè sa. Hein? Tout sa m fè pa janm bon pou ou toujou? Pou dat yon bagay, yon ti diskisyon te pase antre nou, dat bagay sa te fini, nou gentan pase trè sou sa epi ou toujou still ap moute sou mwen toujou menn. Franchman, ou gen yon lòt bagay dèyè, gen yon lòt bagay dèyè sa. E pa, e pa sa, e pa sa k fè w fache toujou la, Doudou. M ta renmen konnen. Sof ke m di w yon bagay epi se tou. W ap pale anpil, w ap bagay, w ap monte w. Kounya pou papa w gen tout pil kay sa ka gaspiye kounya se lakay moun nou menm nou renmen sa menm nou vle pa sa Deznaika wap fè. Imajine w gon pitit fi kounya se nan lari pa rapò avèk yon erè m fè li oblije mete m nan lari konsa. Wi erè erè se erè tout moun tout moun ka fè erè men sèlman se nou pou antann sa e men pa m di w konsa nap degaje nou pou nou antann sa. Ou menm se lòt bagay ki nan panse w, ou renmen ap viv jan w ap viv la, li pi bon pou ou. Talè w a tande ou menm ki pat gen fanmi. Mwen menm sansib pou san mwen. Enben si m te gen fanmi mwen tap kote m ye nan lari a. Si w bezwen m viv lontan, si w bezwen m viv lontan, tanpri Deznaika, retounen lakay papa w. Li pa fasil tonton. M pa di jamè non men men pa non m pa derespekte w tonton. Enben jodi a, ou konn sa w ap fè, ou prale, w ap tou al moutre m kay la, lè m bezwen w pou m ka jwenn ou dekwa, si gen yon lòt bagay pou nou fè pou nou pou nou ka fè l. Kounye a kote w te sot la? Kote yon moun te soti ou konnen m pa ka chita avè w. Ou konnen m jalou. Ou mache pou kò w kounye a la. Peyi a pa bon pa mache. Nou menm fanm, toutan nou wè gason admire nou, nou toujou pran pòz, ah, pa mwen menm, ou gentan gate sanm la menm, franchman ou gentan gate sanm. Blag ou ta, sa e blag li ye la? Blag li ye la Midou? Kounya wap jwe avèm, ou pranm pou ti jwèt, ou pranm pou ti jwèt anpil. Non, franchman menm, li pa ka ret konsa menm, li pa ka ret konsa. Franchman, ou gentan gate sanm la, ou gentan blazem la menm. Banm di w love. Sa gen kèk tan ou di m konsa ke pou m fè ti tan nou bagay sa yo. Men, m pa vrèman kapab non paske lanmou m vin gen pou ou a, menm mwen m pa ka konprann li. M kapab di lanmou sa li depase kapasite m. So, eseye w konprann mwen, jis ban m yon chans kòmsi aksepte m nan vi w, ou wè sa m di w la? Se vre ke m ka konprann sa w di an, ou renmen m se vre, men m pako prè pou choz sa yo. Choz sa yo poko enterese m. M mèt fè yon ti tann, lè ke m prè m a fè w konnen. Ki lè w ap prè? Ki lè w ap prè love? Jis m pako, m pako. Choz sa yo poko enterese m, m pako. Lèswa m pa ka dòmi, se ou menm. Ah bon? Ou pa ka dòmi? Ou toujou nan lespri m. Eseye fè panse yon lòt fason pou mwen love. Men oblije fon ti tann mwen, oblije fon ti tann mwen paske m poko gen choz sa yo nan panse m ditou. Babe, m pa kapab vre non. Jis fon fason pou mwen. Silteplè. M pap kapab, bon ou mèt te di m sa w te ka di m la, depi wè m di w fon ti, just fon ti tann. Fò gen pasyans tou. Palan de sa menn, m te gen sa pou m te di w wi menn. An palan de sa, moun nan w te di w bezwen an menn. Ou jwenn li? M jwenn li wi menn. Ou pa panse m. Non serye m jwenn li. M te di m pap vin avè l konsa fòk mwen pale ansanm avè w. Paske gen de bagay fòk mwen ka di w avan ke mwen mennen n vini. Yon frè map di w sa menn. M tou chèche yon moun menn. Ou pa ka banm nenpòt moun tou non. Non, li pa nenpòt moun. Paske ou raple w dènyèman mwen t ap pale ak la ki derespektan l te fè lòt bò a menn. Monchè, m ka konprann ou. Men, wè demwazèl sa menn. Se vre se yon demwazèl, li pa gen mwayen. Men se yon moun ki trè respektyez. Se yon moun, m te kapab di w, de karaktè. Kòmsi li alèz. Li alèz. E l pa lèd timoun tou an menm tan, pou m byen di w. Ok, wè. Mwen m ba l touche la ou gentan touche. M pa bezwen timoun lèd k ap travay lakay mwen menm. Non, se pou sa. Pran ti bagay. Li gentan fè 10 sou 10. Bèl la se yonn. Men sèlman. Bèl la se yonn e fòm nan. Èske la. Bèl, bèl timoun. Se yon moun. Nan tout entegralite l. Malgre l nan yon eta, m te kapab di w, de mwayen ekonomik ki pa reponn, men se yon moun ki kenbe kò l. Si demwazèl sa pa di w li p ap viv a paran l, ou p ap konnen si l p ap viv a paran l. Moun w ap mennen ban m nan, non sa fò l ka okipe kay la, fò l ka okipe m tou wi. Bon. Pito yo e kay la l okipe. Bon m di w yon bagay. Bon. La, gon bagay ou di la, m pa ka di w anyen ladan l. Paske m pa ko manje nan men l, m pa bwè nan men l. Sa pral, sa se ou menm ki pral di, aprè yon semèn li fin fè lakay ou a, e ou menm ki pral di m, men ki feblès li, men ki pa feblès li. Sèlman, pa fè m wont. M ta swete w pa fè m wont. Paske m pale l byen de ou menm. M kwè nan mwen. Non, se pa paske m pa kwè nan ou non. Paske li te di li pa asepte sa. Mwen se paske m wè l ap bon pou li. Piga lanmou sa fè w fou non. M bezwen w fè yon ti tann. Just fè yon ti tann. Kè w twò cho. Wè m pwomèt ou m di w fè yon ti tann. Si w pa ka tann tou m ka chanje. M ka chanje ide. Yon bèl fanm tankou w. Ou panse kòmsi m pral pran yon pakèt tan ap tann, ap tann, ap tann. So, se ou menm m vle nan vi m, baby. Ebyen depi m di w fè yon ti tann ou mèt kwè. Si kè w twò cho, m ka bay vag. An, nou pa rive jiske la. So, m pap pran pati sa pou ou, men m ap fè w konnen yon bagay. Ou wè, men ban m di w, si m ta gen chans kòmsi prezidan peyi sa, m t ap chanje konstitisyon an konplètman. Waw. Sa vle di m t ap kreye yon jou pou ou, pou m met ajenou nan pye w pou m adore w. Tèlman m renmen w, baby. Ah se souvan konsa. Gason depi yap kotize moun toujou konsa. Epi aprè ou pa konn sa k anndan kè m nan. M kapab di l m pa gen pwoblèm avè w. Yn gason se gason men yn gason pa menm fòk. Wi m konn sa, men ase souvan gen pafwa konn wè moun nan ou panse son moun serye epi poutan. Mwen m garanti w de a 100 pousan m son moun ki serye. E pou ou menm si m pa ta serye, m ap vin serye. E menm si li trè difisil moun nan pat serye, li pa yon moun serye pou l di ke li te, pou l di ke li serye non. Sèl sa m ap di w, li gen yon timoun. Se koz timoun sa mwen menm m pran responsablite m pou m ede l ak timoun nan. E m di si l jwenn ti djòb la lakay ou a, l ap bon pou li. Kòb sa, l ap fè yon lòt bagay ansanm avè l. Mwen menm m pran responsablite m pou m ede l ansanm avèk timoun nan, pou m peye lekòl pou timoun nan, pou m okipe timoun nan pou li. Men pandansetan, okontrè, se yon moun ki debouye l li ye. Se ti komès li l ap fè. Men e mwen kwè ti komès la p ap twò bagay pou li, m di m ap tcheke ti djòb la nan men w pou li, plis ke w te mande m li menm. Yo, m panse yon demwazèl wi men, aprè w di nou gen timoun. Baz, mwen m pa fin renmen moun gen timoun yo tankou, bon kòman w di konsa menn, li malèt timoun, se pa sa? Moun gen timoun, so, n ap eseye gade mwen ki w ap jwenn avè l la kounya. Atchye! Ah, pa mete nan tèt ou. Bon m di w yon bagay, non, e pa, si m di w moun ki gen timoun sa, se kòmsi m te kapab di w yon bebe ki fè yon bebe wi. M pa kwè demwazèl la gen 19 an non. Oh! Yon timoun wi, kòmsi son timoun yon ki yon erè, pa erè l fè timoun nan menn. M kwè e daprè sa l esplike m tou, ou konnen m pa ka di w tout bagay paske moun nan fè m konfyans, se koz bay timoun sa ki fè l pa kay paran l ankò. Antouka, vin avè l menn, n ap gad sa n ka fè menn. Enben, kòman menn? Apa sa, talè, ban m di w yon bagay menn. Ou pa di m kote l soti non, ki kote l rete menm? Monchè, M pa t gentan pale de sa avè l, men m kwè nan vil la fanmi l ye, nan vil la paran l ye. Men, m panse ke li gen pou l vin lakay ou, w a eseye abòde l pou w konn plis de li menm. Antouka, m ap tann ou. Sonje m di w m konte sou ou, pa fè m wont. Paske li pa t dakò. Men depi w di sa la, e kwè w pa kwè nan mwen la. Se pa paske m pa kwè nan ou. E big mwen ye menn. Yo, m lage chay menn. Yo, mwen menm, m pa san menn. Si w pa fè anyen, vin al. E sa m ta di w la bro. Wòl la kamarad mesye. Love, sa fè lontan ke m ap koze avè w. Ou toujou ap mande pou m tann, tann. E se vre ou wè m pran pasyans pou ou. Ou panse si m pa t renmen w, m t ap pran tout pasyans sa, m t ap toujou pèsiste w? Se paske m renmen w anpil Love. Eseye konprann mwen. Jis ban m yon chans. Ebyen m di w deja, ou ka konprann mwen tou si m di ke m pako. Just tann, si w pa ka tann mwen, m pap ka fè anyen nan ka sa. M gentan tann twòp baby. Ou wè m Ebyen, m pap ka rete non paske m gentan kanpe twòp la, paske fòk mwen ale dakò? Fòk mwen ale. Ebyen, pa gen pwoblèm, m panse n ap pale ankò. Dakò, pa de pwoblèm. Dakò. Bon, chaje, m pa ka di w mèsi non. E mwen k pou di w mèsi. Men, ou pa ta, Nou pa ta ka rete ap pale nan telefòn sèlman. Fòk nou te wè tou. Kounye a e Clara t rete ou l vin konn kay la. Wi. Tèt chaje. Apre sa fanmi w yo byen? Depi fanmi yo byen. Wi. Wi cheri. Oh. Oh oh. Kounya w ap vini? Ah, gade yon moun. Mi. Kòman w ye? M anfòm wi. Sa k di nou ta kwaze jodi a la ankò? M pa konnen non. Hey, misye. Kòman medam nou te gentan rekonèt? Wi, sa se oh zanmi nou ye bay depi lontan. Nou alèz wi, kondisip mwen, n fè klas ansanm bagay sa yo. Tèt chaje. Nou gen bèl moman depi nou pat kwaze tou dènyèman la nou kwaze. E vre? Wi. Aprè sa, sa regle. Pa regle anyen non cheri a, ou konnen. Nou poze. M kontan sa. Yo sa w gen w ale ka konsa non. M pa konprann li non mwen. Lapli ap vini menn. Lapli ap pale ka konsa. Jiston m ap prezante w Dez. Sa se mennaj mwen Dez. Mennaj ou? Wi.